Ou wè si yon moun renmen Ayiti, a se pou l mouri pou peyi l, m konprann li. E m dakò avè l. Ou ka wè gen lòt moun ki renmen Ayiti menm jan avè m. But sa pa egziste pou yon moun ta renmen Ayiti pase m. M met vi m sou sa. Depi lè m timoun piti m pwomèt Bondye ke m t ap kontinye sou misyon an. Epi gade, menm ke kò sa a ta chanje, oubyen chanje dimansyon, travay yo p ap janm sispann. Pa kounye an, pa nan 100 tan, pa nan 1000 an. Men se sa n plante a, li pran ti tan pou l pouse wi. Men lè l monte jan l ta sipoze monte a, pèsonn p ap ka koupe pyebwa sa a. Pyebwa sa a twò gwo. Pyebwa sa a rive nan paradi. Pyebwa a rive nan paradi, men sa n pral kreye a pwòp peyi pa nou an ap pi bèl ke paradi. Si nou fè l ansanm avèk moun ki renmen peyi a vre, On vi antye n ap soufri. M panse ke li lè, li lè real yo kanpe tout bon pou n kòmanse pwoteje peyi nou. Paske si n pa fè l, y ap vin pran l nan men nou. E se sa yo vle. E sa misyon an ye. Konprann? Kraze pèp la jiskaske n pa ka fè anyen pou tèt nou. Apre sa pou yo leve tout sa k anba tè a, pou yo fè nou bliye ke n te deja rich. Se vre n pa gen lajan, nou pa gen lajan likid. Men sa n pa konprann se ke anba sousòl la, nou gentan rich pase twa ka peyi ki gen nan mond lan. E se pou sa, yonn nan pi gwo rezon ke yo kenbe peyi nou an an otaj. E nan plas nou ta kanpe pou n inifye tout bon, pou n fè moun respekte nou, men sa n ap fè a tèt nou. N ap fè youn lòt mal, n ap tye youn lòt, n ap kidnape youn lòt. M fout wont. But m p ap janm give up, paske m adore peyi m. Konprann? Chak jou m leve, chak jou m leve, premye panse nan tèt mwen se Ayiti. Chak swa m dòmi, dènye panse nan tèt mwen se Ayiti. Si w wè m pa ka dòmi, se paske m ap panse a Ayiti. E m konnen se nan peyi m mwen vle mouri. Paske lavi pa egziste ankenn lòt kote ke nan peyi m. Alò tout moun ki renmen Ayiti vre yo, met ansanm tout bon nou. Met prejije yo akote. Ann chèche love la, ann met love la ansanm pou n ka leve peyi a wo vre. Pou n ka monte tout bon vre. Pou n ka fè drapo sa tounen yon fize. Konprann? E rèv sa l ye. Si n konprann mwen, si n konprann mwen, n a konprann li vre. Si n poko konprann mwen, yon jou konpreyansyon an rive.